Nou salye chak moun ki ap gade, tande emisyon sa. E se emisyon pa w la ki te kanpe depi byen lontan ki tounen lakay ou, Motivasyon Espirityèl. Motivasyon Espirityèl se yon emisyon ki la pou motive w, motive w nan tout sa ki gade travay lespri yo e ki la pou motive w sou wout la tou e nan tout plan de vi. E nou te kanpe, nou tounen ankò. E ou konnen l deja, se pa yon emisyon ki fèt sou yon sijè ki pral trete twò long. E jodi a nou vini pou nou fè nimewo emisyon sa sou yon sijè ki e sou yon slogan, yon slogan ki trè trè viral sou entènèt la, yon slogan tout moun ap repete tanzantan. E slogan pa lòt, lajan pou genyen. Lajan pou genyen. E yo di pòv pa gen fanmi, se lajan pou genyen. E se paske si w pa gen lajan, gen kote yo p ap envite w. Si w pa gen lajan, gen bagay ou p ap konnen. Li ka pase nan fanmi w, li ka pase anndan lakay ou, e ou pa konnen l paske ou pa gen lajan. E men m vin di w tou, se pa, m vin ajoute yon ti pikliz, yon ti pikliz sou slogan. M pa vin efase slogan, m pa vini pou m maltrete slogan kòm move, m renmen slogan tou. E men m vin di w tou, ou pa bezwen gen lajan sèlman, men ou bezwen bon sans tou. E si ou di lajan pou genyen, men raple tèt ou, di tèt ou bon sans pou genyen tou. Ou konn poukisa m di w sa? Paske ou ka gen lajan. Jodi a ou pa gen lajan, moun ki pa bezwen w yo. Moun ki pa bezwen w yo, paske ou pa gen lajan. E lè w vin gen lajan, y ap bezwen w. Ou bezwen bon sans pou raple w ke gen moun ki pa t, ou pa t gen bò kote w jodi a, se pa paske yo pa t, ou pa t moun pou yo, men se paske ou pa t gen lajan e ou pa t gen anyen k atire yo, pwoprèman di. E ou bezwen bon sans pou konnen ke lajan pa ka fè tout bagay. Ou bezwen bon sans pou konn sa. E se vre jodi an gen moun ki pa envite w nan afè yo, gen moun ki pa, e menm antèman konn ap fèt bò lakay ou, se pandan antèman ap fèt ou konnen te gen moun ki mouri. Poukisa ou pa gen pou prete, ou pa gen, ou pa, yo estime ou pa gen rad ase pou patisipe nan antèman. Men, pandan w ap chache lajan, pandan w ap kouri dèyè lajan, m ap raple w ke bon sans pou genyen. Bon sans se paske demen si Dye ve, pandan w wè jan w ap batay pou gen lajan, w ap dòmi ta, leve bonè, ou tout, w ap chache, w ap chache, w ap chache kijan pou gen lajan. E ou wè lè w fin gen lajan, ou bezwen bon sans pou moun pa fè w pèdi lajan w nan yon segonn. Paske gen de pwopozisyon moun pral vin fè w demen si Dye ve lè w gen lajan. E se ou p ap bezwen anpil tan pou pèdi tout lajan w. E genyen de moun k ap vin jwenn ou. E ou p ap bezwen anpil tan pou pèdi lajan si w pa gen bon sans. E anpil nan nou ki pa gen lajan, se pa lajan nou pa t ka genyen, men se paske nou pa gen bon sans. Nou pèdi bon sans nou. E nou viv pou moun, nou viv pou zanmi, nou viv pou fanmi, nou viv pou moun. Nou just ap viv pou moun, nou jis ap viv pou fè moun plezi. E bon sans nou pèdi fè nou pa ka gen lajan. Se pa slogan pou di sèlman. Ou bezwen bon sans pou konnen ki bò m pral chache lajan, ki kote lajan sa ap ye, ki jan m ap fè fè lajan sa, e ki jan m ap ka konsève lajan sa. Ou bezwen bon sans. E lajan pou genyen, tande, men fò w gen bon sans tou. Babay.